Di bonjou, bonswa. Sa depan lè nou pral gade videyo a. Non pa mwen se Esther. Non pa mwen se Esther. E si nou, m ap tou ba nou enfòmasyon sa davans, si nou ta bezwen kontakte m. Facebook mwen an se Esther Ceus. Esther Ceus se menm bagay avèk, se menm non avèk YouTube mwen. Sof ke nan YouTube mwen, m gen kèk, m gen yon pati, m kwè mwen gen yon, ok, mwen gen yon pati ki se Cooking with Esther. E konsa tou w ap jwenn yon pati ki se Paparazzi Accessory. Paparazzi Accessory a se jewelry nou vann. E se yon konpayi ki vann jewelry. E pou nenpòt moun ki ta bezwen fè biznis oubyen nenpòt moun ki bezwen achte tou pou fè kò bèl, pou abiye, e depi w kontakte m sou, ou ka kite yon kòmantè anba YouTube mwen, anba, yon kòmantè anba videyo YouTube mwen, ou di mwen ale sou Facebook, tape Esther Ceus, Esther Ceus, Ceus, C-E-U-S, Esther, E-S-T-H-E-R. N ap jwenn mwen. Li m kwè men non an li se menm jan avèk YouTube mwen paske videyo sa m ap poste ni sou YouTube ni sou Facebook. E si yon moun ta bezwen mwen pou kontakte m ou ta bezwen achte, sa w wè k sou mwen yo sitou bèl tou de kou sa li pa ot ke 5 dola, sèlman 5 dola li vann. Sa vann 5 dola, sa vle di se 5 dollar jewelries bon bagay. E nou vann yon seri de bèl bijou. Si w ta renmen revann ou ka kontakte m oubyen tou ou ta renmen antre nan konpayi a pou vin gen yon biznis ki pwos pèsonèl a ou menm, ou still ka kontakte mwen, m ap ba w enfòmasyon kòman ou kapab fè sa. Ok. Mwen fè ti videyo sa jodi an pou m sèlman prezante nou, ba nou yon ide de kèk bagay ki genyen. Pa egzanp, n ap gade sa la. Eskize mwen. N ap gade sa. Sa se yon seri de ti chèn. Mwen mete tou lè 3, mwen te mete l 3 ansanm, ou konprann? Gen moun ki konn pran 2 3 chèn met nan kou yo ansanm, ou konprann? Sa se yon bèl ti chèn, veye ni. Li vini ak yon ti zanno, li vann sèlman 5 dola, li gen yon ti koulè ò, koulè gold. Sa se, mete tou lè 3 ansanm, se sa k fè w te wè l parèt konsa. Si yon moun ou ta bezwen achte pou ou mete sou ou, oubyen pou revann, oubyen ou ta renmen fè biznis la tou, ou ka kontakte m, m ap di w tout sa pou w fè. Ok, rezon videyo m nan se sa. Se montre nou kèk bèl pwodui ki genyen, kèk bèl bijou ki genyen nan konpayi a. Si w bezwen achte, yo pa chè, yo vann sèlman 5 dola. 5 dola plis taks, taks la pa anpil, nou tout konnen. Sa ankò son lòt ti chèn. M ap sèlman ban nou yon ide de sa ki genyen ladan l. Pou moun ki bezwen fè biznis. Sa son ti koulè ajan. Ok. Toujou 5 dola. Nenpòt sa w wè la 5 dola. Sa e 3 pou 15 dola. 3 pou 15 dola. E pi plus tax ou w achte yonn pou 5 dola. Alò, m ap montre nou ankò. Sa son lòt ti chèn ankò. M plis montre nou ti chèn sa yo avan. Sa son lòt ti chèn. Mwen mete yo pa 3. Si moun nan vle achte pa 3 nan menm, sèl sa m ap di w, kit ou achte l 3, ou achte grenn li sèlman vann 5 dola. Ok, sa son lòt ti chèn ankò. Pase m mete tou lè 3 ansanm, li gen lè vle mare nan sa. Ban m yon ti tan pou m dekole l pou nou, m montre nou. M pa vle pou videyo a twò long. Se jis, se sa k fè m toujou di nou, abòne paj la. M ap toujou pote bèl ti videyo pou nou, nou menm ki ta renmen fè ti biznis nou. Abòne paj la pou nou kapab toujou jwenn lè m lage videyo yo. Pou nou kapab toujou wè. Ok, pou nou kapab toujou wè lè m lage yo. Men ni. Sa son lòt ankò. Ki vini avèk yon ti matching earring avè l, yon ti zanno ki match avè l. Pou sèlman 5 dola, sa li menm li genyen 3 e 3 ling. Pou sèlman 5 dola. Sa vle di si ou bezwen, si ou ta bezwen achte pou sèvi ou still ka kontakte m. Ou bezwen pou revann ou still ka kontakte m. Ok? M pral fè yon lòt bagay ankò. Sa m pral fè, chak sa mwen poste, m ap poste li avèk yon nimewo. Chak sa m montre nou, m ap montre nou l avèk yon nimewo. Si w ta ekri m, ou ta gen youn ki enterese w. Si w ta gen youn ki enterese w, just Ekri m anba videyo a. Kite yon kòmant anba videyo a, di m kisa w renmen. Di m ki nimewo w te wè a. Epi mwen menm, m ap kontakte w. Make sure, si w al sou Facebook mwen tou, l ap bon. Mete nimewo 40 pou sa a. Ok. Mete nimewo 40 pou sa a, wè li. M vle montre nou l byen. M ap montre nou nan yon lòt bagay. M ap montre nou nan yon lòt bagay. Pi gwo. Si n ap gade tout dèyè mwen an la, se bijou. Kote mwen ekspoze yo. Kite m yon ti jan move sa, souri konpitè a ki bò kote mwen an. Paske li yon ti jan, ok. M ap montre nou sa, apre m pral montre nou lòt la. Tankou sa n ap gade la, sa se yonn kite m etire l pou l pa twouble nou. Ok, m pral poste sa avèk yon nimewo pou nou wè. Fò, pa egzanp, pran yon ti tan, ap pran yon ti pasyans pou nou gade videyo a. Ok, pa egzanp, sa e nimewo 17. Ok, sa e nimewo 17. Nimewo 17 la, sa k fè sa li pi chè, men kòman li chè, li pi chè? Paske li genyen, li vini, non sèlman li vini avèk chèn nan pou 5 dola, chèn nan pou kò l, pou 5 dola, li long, ou ka plwaye li an 2 nan kou w, li mache avèk yon tout yon ti, li mache avèk yon tout, avèk tout yon ti, yon ti zanno, ok, pou si w ta vle mete yon ti zanno pandan ansanm avè l, epi w plwaye l nan kou w an 2 tou, nenpòt stil ou vle fè avè l la, li pou 5 dola sèlman. Ou di mwen si ou ka stil achte zanno sa ki vini apa, ki match avè l, w ap toujou achte l mete avèk li pou 5 dola, epi li gen yon bag, li gen yon bag ki mache avè l pou 5 dola. Sa vle di je a sèlman, tou lè 3, w ap peye l sèlman, w ap peye li sèlman 15 dola pou tou lè 3. Ok, si yon moun ou renmen sa a, w ap sèlman kòmante nimewo 17 anba live la, epi nimewo 17 la, m ap kite l pou ou. Wè li? Li vini avèk zanno, chèn, epi bag la pou 15 dola. Si se sèlman chèn nan ou bezwen, l ap koute w 5 dola. Si w bezwen zanno a sèlman, kèlkanswa ou wè m mete l ansanm, gen sa m pa, lè yo ansanm m pa ka separe yo. Men gen sa tou, m ka separe l. Si w bezwen zanno a avèk chèn nan sèlman, li pou 10 dola. Si w bezwen bag la sèlman, li pou 5 dola. Si w bezwen tou lè 3, l ap pou 15 dola. Sa vle di, m vle nou konprann sa m di nou an. Si nou bezwen tou, ekri anba videyo a, kite kòmantè nou, e di ou bezwen nimewo 17 la, epi m ap kontakte w, epi tou, l ap pi fasil tou si nou kontakte sou Facebook, si w se yon moun ki gen Facebook, ale sou Facebook, w ap wè non mwen se Esther Céus, epi paj kote, paj mwen fè pou bijou a tou, li rele Esther's Jewelry Store. Esther Jewelry Store, n ap jwenn mwen, n ap kite yon mesaj pou mwen oubyen kòmante anba videyo a nimewo 17, epi nimewo sa a l ap pou ou pou 15 dola. Ou di mwen tou sa depan, pou l 15 dola se si w ap pran 7 la nèt, si w ap pran tou lè 3. Ok, sa depan sa w pran. Ebyen se menm bagay la tou, pou sa a, n ap kontinye. Sonje m te di nou sa, li pou 5 dola. Si w bezwen chèn nan, sa a pou 5 dola a, w ap fè menm bagay la anba videyo a, w ap kòmante nimewo 40. Epi mwen menm tou, depi m gade videyo a, mwen wè kisa k te nimewo 40 lan, li sèlman pou 5 dola. Si w ta bezwen achte pou revann, m ap vann ou. Si w bezwen fè biznis la tou, sa vle di nenpòt jan w vle l la, toujou gon mwayen pou fè l. Si nou wè tanzantan koulè telefòn nan ap chanje, telefòn sa se konsa li ye tanzantan li alò m pa konn si se kamera a ki set up konsa e ki fè li toujou ap fè sa, ok. Nou sonje gen youn ki nimewo 17, youn nimewo 40, si ou vle l kontakte mwen. Ok, kounye a m konprann sa k fè sa, koulè a, tele, e, ki rale limyè a. Blan an rale tout limyè a. Ok, m tande yon moun t ap fè yon videyo, l t ap eksplike sa. Sa e bagay moun yo aprann lekòl, yo montre w lè w ap fè videyo, lè, sa depan koulè a, li atire tout limyè a sou li. Ok, sa ankò li stil pou 5 dola. Yon ti chèn koulè ò, m potko men m te montre nou l deja sof ke M potko met yon nimewo pou li, m pral met yon nimewo pou li. M gen bag, m gen braslè, m gen anpil lòt bagay. Sof ke m pap gentan montre nou tout, men pran ti tan pou nou gade, nou menm ki ta renmen fè biznis, tout sa ou bezwen nan lavi, fò sa fè sakrifis pou li. Pran ti tan pou nou gade videyo a, sa se nimewo, talè, nimewo 31. Si yon moun ou renmen sa, w ap kòmante nimewo 31 anba live la, epi m ap kite nimewo 31 an pou ou. Ok? Nimewo 31 pou ti chè nan nò la. Epi nan mete pou ti koulè ajan sa a. Wè li, li gen yon ti pèl devan ni. Epi li gen yon ti zanno ki mache avè li pou 5 dola. Ok? Sa vle di toujou, sou nenpòt sa ou wè m met yon nimewo avè l, ou bezwen, w ap kòmante nimewo ou wè ki avè l la. M kwè n ap eseye konprann. Sa a, n ap wè nimewo 38. Kounye a la, se ou menm lè w ap kòmante, w ap di m ki nimewo ou bezwen. Ou di mwens lè w kite mesaj ou, w ap di m ki jan de mesaj ou bezwen. Èske ou bezwen achte pou revann? Èske ou bezwen achte pou tèt ou? Èske ou bezwen fè biznis menm jan avè m? Ok. Nou prale. Talè, kite m desann limyè konpitè a pou l pa, m wè li vle reflete sou videyo a, m ap desann li. Apre m a ouvè li ankò, paske li fè videyo a parèt. Alright. Depi koulè blan an bò limyè sa, li blanch lan a rale tout limyè a vin sou li. Lè m fèmen nwa la li menm, li dakò avè m. Ok, m ap pral montre nou yon lòt. Sonje tout nimewo mwen te montre nou, 38, pou 38, 17, 31, lòt la se, lòt la se 40. Ok, n ap kontinye. Ok, m ap pral montre nou lòt bagay toujou. M ap fè rapid pou videyo a pa twò long. Ok. Sonje m di nou pa bliye abòne paj la pou lè m ap pote bon bagay pou nou, sitou nou menm ki bezwen fè biznis, pou nou ka toujou konnen lè m ap pote yo, lè m ap vini ak yon lòt bagay pou nou ka konnen. Ann gade sa. Sa pou moun ki renmen fè abiman. Tankou sa k nan kou m nan tou m genyen ni, m gen sa a, li vini avèk yon zanno ki konsa. Li vini ak yon zanno ki konsa men mwen menm m renmen lè m mete yo konsa, m achte zanno sa a pou li pito. E, wè sa a, li ale avèk zanno k nan zòrèy mwen an tou. Sa a pou sèlman 5 dola. Si yon moun ou renmen sa a, w ap kòmante nimewo 2. Ok? W ap kòmante nimewo 2 anba videyo a. W ap mete, ban mwen. Kite m mete. Ok, si yon moun ou renmen sa a, kòmante nimewo 2, di m tout sa w vle yo, epi m ap kite nimewo 2 a pou ou. Ok, nimewo 2, m tou mete nimewo a bò kote yo, pou lè moun nan mande m ni pou m ka konnen. Mwen gen yon lòt mwen pral montre nou. Sa li menm, li se yon sèt. Talè. Mwen gen plizyè, tout sa nou wè ki dèyè a la. Si moun nan li bezwen plis tou, lè l kontakte m, epi m ap montre l, n ap pran randevou, epi pou m ka montre l ki lòt bagay ki genyen, si l ap achte plis, pou m ka montre l. Si l p ap achte plis, chak lè m fè videyo, m ap prezante nou yon lòt kalite. Konsa tou nou ka jwenn menm nan, sa depan lè l fini, epi w ap toujou jwenn lòt nouvo. Sa li se yon sèt pou Timoun m p ap ba nou manti, bagay yo bèl, yo pa chè. Yo bèl, yo pa chè. Ok. Pa bliye m di nou nenpòt sa nou bezwen an, kite yon kòmantè. Epi m ap kite l pou nou. M pral montre nou sa. Li gon ti zanno avè l. Tout nèt toujou gon ti matching earring avè l. Yon ti zanno ki match avèk yo. But, dèfwa gen moun nan ki konn bezwen bagay la pi ekstravagan sou li. Li chanje zanno a. Ok. Sa a li menm. Wè li, yo voye chak apa konsa. Sa vle di chak son lòt bagay diferan. Sa se braslè a. Sa se braslè a. ki vini ansanm avèk li. Epi talè, li gon bag tou. Sa a vini a tout bag li tou. Sa se braslè a, sa se bag li. Wè li, w ap peye sa sèlman 20 dola. 5 dola, 5 dola, 5 dola, 5 dola, 20 dola. Sa, sa pou 20 dola. Ok? E si yon moun ou ta renmen gen sa a tou, fè de mèm, kontakte m, di m sa w bezwen an, epi mwen menm m ap kontakte w. Ok? W ap mete nimewo 56 pou sa. Nimewo 56. Ok? 56. Pou sa, avèk tout braslè li. Only 20 dollar, pou 20 dola, n ap mete nimewo sa. Ok, timoun, nou gen bèl bagay la, bagay yo vrèman bèl. M ap rete tann nou, n ap mete nimewo 56 pou li, si nou bezwen li. Epi, mwen menm, m ap pale ansanm avèk nou pou nou konnen kijan pou nou jwenn li. Ou konnen, fò m mete yo back. Epi m fin, m tèlman etire l pou m montre nou. Men, mete l back nan plas li. Li pa ka rete deyò. Ann ale. Ok. Vini, wè. Tout sèt 20 dola yo toujou vini nan yon gwo bag. Paske se 4 li genyen ladan. Li gen sa, braslè a ankò, fè 3. Epi li genyen bag li. Ki fè 4 pou 20 dola. Si yon moun ou bezwen, rele mwen, kòman, ekri m, epi kite nimewo mwen di w la, apre sa, mwen menm m ap di w, n ap pale. Ann ale. Sonje m di nou gen plis bagay toujou, men m p ap gen tan pou m montre nou tout. M ap sèlman prezante nou kèk braslè. Lè m ap fè videyo a, genlè yon jou m ap pran tan m pou m fè pou braslè yo apa. Gade. Yon bèl braslè, yon ti koulè gri. Ou konprann? An mwen ki koulè yo di li ye. Yon ti koulè silvè. Ou konnen se pèl li ye. Se sa k fè l parèt gri. Yeah. Gri a silvè e prèske menm bagay la. Ok? Li pou sèlman 5 dola. Si w bezwen braslè a, w ap mete nimewo. 61. Nimewo 61 pou braslè sa si w bezwen. Ok. Kapte byen nimewo ki mache avèk yo a. Ok. Sonje m te di sa, nimewo 61. 61 pou braslè sa. Ok. Epi nimewo 3. Nimewo 3 pou braslè sa. On lòt bèl braslè ankò. Si w renmen sa, w ap kòmante nimewo 3. M ap fè rapid. M pa vle videyo a twò long. Mwen gen yon lòt koulè ankò. On lòt koulè braslè. Bon bagay ankò pou nimewo 61 an. Li gen 2 koulè ladan. Lè w ap kòmante l, li gen 2 koulè ladan. Lè w ap kòmante l, w ap di m si se mawon an oubyen si se silvè a. Ok? Si se mawon an, si se silvè, si se brown oubyen silvè, si se gri a oubyen mawon an. Se ou k ap di nimewo 61 an, e ki koulè m vle ladan l, oubyen si w bezwen toulède tou, w ap di m ou bezwen toulède, epi m ap kontakte w pou nou fè biznis la ansanm. Ou menm tou mwen di w ankò, sitou nan moman sa a gen moun ki gen anpil moun ki p ap travay, gen anpil moun ki pèdi ti travay yo, si w vle fè biznis la, rele mwen pou m vann ou, m ka ba ou pou revann, konsa tou si w vle antre nan biznis la, sof ke gen moun ki pa renmen antre, ki pa renmen own yon biznis, gen sakrifis yo pa prè pou yo fè, men si w bezwen rive nan lavi, fò w fè sakrifis, fò w aksepte kòmansman yo jan yo ye a, epi pou w kapab rive, n ap pedale, sa se yon lòt ti braslè ankò, si w renmen l, w ap mete nimewo 6 pou sa, w ap kòmante nimewo 6 pou sa, si se sa w renmen. Kòmante nimewo 6. Epi nimewo 6 la ap pou ou. An mwen pou ou. N ap fè rapid. N ap fè rapid. N ap fè rapid. Mwen genyen 2 lòt braslè ankò. Mwen gen sa. Si yon moun renmen sa. Yoo, mezanmi, gad yon seri de bèl braslè. 5 dola sèlman. Si yon moun renmen sa san ezite, kòmante nimewo 14. San reflechi, kòmante nimewo 14. Epi, sonje m di nou, non mwen sou Facebook se Esther Ceus, menm jan avèk non YouTube mwen, paske videyo sa l ap poste ni sou YouTube, ni sou Facebook. Nenpòt sa w renmen an, just kòmante li, epi di m kisa pou m fè oubyen ekri mwen nan inbox mwen. Epi, presize byen sa w bezwen, jis pou m kapab tcheke ou. Si se pou biznis, si se pou bijou w ap rele m, fè m konnen ou ta renmen fè biznis oubyen ou ta renmen achte, epi pou m ka kontakte w pi vit ke posib. M ap toujou tcheke paj mwen pou m make sure ke m te reponn si gen yon moun. Sa e nimewo 28, pou si yon moun renmen ti braslè sa, li vrèman bèl. Si w renmen l, kòmante nimewo 28. Ok, m ap fè rapid. Ok. M pral ban nou yon nimewo pou 15 lan. Ok, m gentan sou konbyen nenpòt 5 braslè la. M ap kanpe sou 5 braslè, m al pran yon lòt. Paske m p ap ka montre nou tout yon sèl kou nimewo 15 lan. Men pou nimewo 15 lan, sèlman 5 dola. Si w bezwen achte pou revann, w ap kontakte m pou sèlman 5 dola. Ok, nan sa ki nan men m nan tou, sa a, si nou bezwen tou nou ka kontakte m. Se mwen menm ki kwaze l, wè li, li long. Sèlman 5 dola. Lè w mete l nan men w, tankou gen sa ki ou pa bezwen kwaze, sa depan de moun nan, gen sa, sa li menm li kwaze. Li kwaze, epi si men w pi piti pase m, epi ou tache l la. Mwen menm, men m pi gwo, m tache l nan premye a, gen dezyèm, gen twazyèm, sa pral depan de ou menm. Epi ou ba l stil ou vle. Ok? Mwen jis fè videyo a pou m te kapab prezante nou pwodui sa yo pou nenpòt moun ou bezwen achte pou vann. Menm braslè sa m ap di w la, sa son wouj, sa pa kwaze. Sa pa wouj non, li sa yon koulè pink oranj. Si w ta renmen genyen li. Epi m te gen youn pou gason tou. M gen kèk ti bagay pou gason men ki pa tèlman anpil. Si w bezwen braslè yo, w ap kòmante nimewo 33. Si w vle se sa, w ap mete nimewo 33. Ok. W ap di ki koulè, nimewo 33. Epi mwen menm, m ap konnen ki koulè pou m kite pou ou. Bon, m moutre nou yon sèl la m gen la an atandan pou gason. Epi m gen yon lòt chèn ankò pou gason. Pa bliye m di nou sèlman 5 dola. Yon braslè pou gason. Li vrèman bèl pou gason. Ok. Pou retire sa yo devan nou. Pou sèlman 5 dola pou gason. Li vrèman bèl. Si yon moun renmen ni kontakte mwen. Ok, m pral montre nou bag gason an. Gen yon bag ki vini avè li pou lè w mete bag la avè l, li vini pou 10 dola paske chak pou 5 dola. Gade bag gason an. M fon ti mete l pou nou wè, m pap mete linèt. Gade. Li gen non. Gade. Sa a li menm li spesyal. Li spesyal pou gason. Si w ta renmen gen sa a, de a, yon gason ap achte sa pou 10 dola. Ok? Alright. Kisa m ap montre nou ankò? Videyo m ap fè, wi. Ok, n ap kontinye. An mwen ki sa k gen la ankò. Si n ap gade dèyè mwen an timoun, mwen plen bagay la. Gen sa ki nan bwat. Ok, m poko dekachte yo. Pase. Nou p ap janm ka fin wè tout yon sèl kou. Sa se yon zanno. Wè li. Nou p ap janm ka fin wè tout yon sèl kou. Chak lè m fè live, m ap prezante nou kèk ladan yo. Ok, m ap montre nou kèk zanno. Si nou bezwen, pa ezite pou nou kontakte m. Gen anpil bèl bagay pou nou. Ok, gen anpil bèl bagay pou nou. M montre nou, kounya m montre nou de twa zanno. Epi tou mwen gen yon link. Si nou bezwen kèk bagay achte tou, nou m pral mete link lan anba videyo a, nou ka ale sou website la pou nou al achte. Sof ke gen kèk bagay nou ka wè la nou pa jwenn yo sou website la. Lè m fin pran enpe mete lakay pou m ka vann, sa ki rete sou website yo dèfwa yo konn gentan fini. Li andwa fini sou website la epi mwen genyen l lakay la. Epi ou still ka kontakte m. pou m fè w jwenn ni. Depi m te montre w li la, m genyen l la. Menm ke w pa wè l sou website la, sa w pa jwenn sou website la, ou ka vin pran l nan men m. Menm ke w al sou website la, li toujou menm jan w ap peye l. Sa, li gen yon bèl bag, m kwè, ki mache avè l. Li gen yon bag ki mache avè l, kote bagay yo anpil nan men m. Kote m mete bwat ki gen bag la? Li gen bag ki mache avè l. Ou wè kote m mete anpe bag? Ou wè kòman m mete yo nan bwat la? Si yon moun ap achte. Gen tout kalite la. Yo vrèman bèl. Epi yo one size. Si m ouvè l, l ap tonbe lè m panche l. Yo one size. One size la, sa vle di yo bon pou nenpòt moun, jan yo fèt la. Ok, m gen tout kalite la. M ap tounen yon lòt jou. Kounye a la menm nan pou m vin prezante nou paske videyo sa mwen fè li inapèsi. M te jis vle pat kite jou a pase. M te di jodi a fò m fè yon videyo. Alò m te gen pou m monte live. M pat gen tan monte live. E pi m di en, li mèt ta m ap fè videyo a m ap poste l. E pi nenpòt moun kapab wè l. Si yo bezwen m n ap kontakte mwen pou bijou pa nou. Si w renmen zanno sa a, w ap mete nimewo 7 pou li. Kòmante nimewo 7. Di w bezwen nimewo 7 la, epi m ap fè w jwenn nimewo 7 la. Si w bezwen sa m te montre w avan an, w ap mete